Twisters, Twisters coming to you with another video. Hi guys, kijan nou ye? Bonjou, bonjou, bonjou. Pou nou menm k ap gade maten, bonjou, e nou menm k ap gade aswè, bonswa. Byenvini nan chanèl la, pou nou menm ki avèk mwen kèk tan, e pou nou menm ki fenk vini, welcome to the family. Jodi a nou genyen avèk nou, an nou fè yon ti pale. Nan yon ti pale, jodi a nou gen pou nou pale de zanmi. An nou fè yon ti pale de zanmi. So, jodi a n ap aprann ke ki diferans ki genyen ant yon bon zanmi, lè yon moun bon zanmi nou, oubyen lè nou santi ke li pa yon bon zanmi. Ya, se jis mwen ekri yo nan nòt nan telefòn mwen. Anvan mwen vin fè videyo, m jis kouche nan sou kabann mwen, m ekri nòt anvan m dòmi, epi kounye a pou m ka leve nan maten pou m fè videyo. Si nou wè tanzantan m ap gade, se jis nòt mwen ekri tit ke m vle pale yo, epi kounye a pou m ka pale ansanm avèk nou. Avan m kòmanse, mwen vle pataje avèk nou yon vèsè biblik. Se li ekri an anglè, m ap bat pou m fè eseye jan m kapab pou m tradui li pou nou, ok? I'm trying my best. Anglè a pa lang mwen, se lang blan an li ye, so m ap eseye my best. Vèsè an di konsa, fè Bondye konfyans avèk tout kè w. Ok, ban mwen kòmanse. Fè Bondye konfyans avèk tout kè w, aprann konprann e rekonèt ke li ap kondui w sou wout ou. Li se Pwovèb chapit 3, vèsè 5 a 6. Ok? Al tcheke li, paske nou ka gen Bib kreyòl lakay nou, nou ka wè. So, nou wè sa m di nou an. Ok? Guys, ban mwen mete vèsè biblik lan la pou nou kòmanse. Alright. Ok, nou prale dwat nan sijè a. Premye gwo rezon m santi ke nou bezwen zanmi. Premye rezon an se paske zanmi toujou bat pou leve nou lè nou nan difikilte. Si nou nan difikilte, n ap kriye, nou nan pwoblèm, zanmi toujou ap bat pou sipòte nou, pou leve nou. Sa se yon bon rezon nou bezwen zanmi nan lavi nou. Ok? Dezyèm rezon ke m panse ke nou bezwen zanmi, li ede nou devlope social skills nou. Social skills nou ki tankou nan sosyete an, si tankou nou nan piblik, nou yon kote, nou santi nou anbarase, zanmi an la pou ede nou, pou nou santi yon fòs. Lè ou poukont ou santi ou anbarase, ou pral nan mall lan la, ou pral achte, ou santi, ah, m pa ka al poukont mwen non, m pa santi m konfidan, moun pral gade m, moun pral sesi, moun pral sela. Kon avèk zanmi ou santi ou gen fòs, w ap mache, w ap ouvè kò w, w ap talala, w ap kriye dan w, kekekekeke, paske ou gon zanmi sou kote w. Zanmi pa dwe la pou yo di nou sa nou bezwen tande an sèlman. Gen pafwa ou nan yon bagay ou ap andire, ou anvi tande yon zanmi ba w yon opinyon, so ou pa la, li pa la pou ba w sa w vle tande an sèlman, li la pou ba w sa w dwe tande an. E pa sa w vle tande an, sa w dwe tande an. Pafwa sa li di an konn fwase, konn e pa sa w anvi tande, men se reyalite an, li la pou ba w verite an, pou l mennen w nan bon direksyon. So nan konsa, se yon bon rezon pou moun gen zanmi. Zanmi pote souri sou lèv ou, li mete souri sou lèv ou, li fè w viv pi lontan, li fè w viv lontan nan lavi w, paske toujou nan w ap souri, w ap griyen dan w, se sa. Bon, se sa ki yon wòl yon bon zanmi. Se tout sa yo pwouve ke ou bezwen yon bon zanmi bò kote w. Ok? Eskize m wi si nou tande bri paske ti pitit mwen an atè an l ap gade afè l. Espesyalman ou bezwen byen avèk yon moun ki nan koup, koup marye yo. Ou bezwen zanmi sa yo tou. Rezon k fè w bezwen rezon koup marye yo, sa ede w pou w kab gen yon fwaye ou menm nan fiti ki gen sante. Tankou pou w wè jan moun yo ap viv. E pa kopye w pa kopye, men tout bon bagay bon pou w mete nan vi w. Lè w di konsa, ah, sa se yon bon bagay wi, entèl ap fè la, sa se, m renmen jan l viv a mari l, m renmen jan l viv a mesye, avèk fi an, li trete l byen. Sa se sa m vle nan relasyon m. Sa konn fè ke ou gen yon bon relasyon paske ou wè jan koup sa ap viv, ou bon bon relasyon. Mwen menm pèsonèlman, mwen renmen fè zanmi ki genyen ki pi gran pase m. Pi gran pase m tankou ki wè vi an deja, ki pi gran, ki tankou gen eksperyans, m ka aprann de yo. Zanmi pou aprann de yo. Sizyèm rezon ki fè nou bezwen zanmi. Zanmi, yo gen yon lanmou enfiniman de ou, pa sa ou ka ofri yo sèlman, men yo jis renmen w jiskobou. Sa se bon zanmi an sa. Sa ka fè w detekte bon zanmi. Mezanmi, ti pitit lan tèlman disturb mwen, tèlman deranje m pou m fè videyo an, m ap fè l kanmenm. Li tout kote. Anmwen, kounye a mwen gentan ban nou 6 rezon ki fè ke nou bon zanmi, bon zanmi. So, nou gen bon zanmi nan lavi nou. Nou konn kisa m ap pale yo trè byen. La dekole bagay la nan kou m wi, really know what? Gade, li rache l. Anyway, yeah, m fin ban nou tout rezon ki fè yon zanmi, bon zanmi, rezon ki fè nou dwe gen zanmi. M pral ban nou kèk rezon ke, kèk siy ki pou montre nou zanmi sa pa yon bon zanmi, ok? So, Lè nou gen zanmi, si nou wè ke moun nan toujou ap fè konpetisyon avè nou, ou fè sa moun nan bat pou l fè youn depase pou l ka pale de li, tankou gon konpetisyon, oubyen ou gen nou gon zanmi an kòmen, moun nan bat pou l achte figi sa pou l kab renmen l plis pase w, pou w ka pran atansyon sa, ou menm pou l pa, pou l bliye w, oubyen tou sa w fè l ap fè l tou, pou l ka parèt pi byen nan figi lòt zanmi. Depi w wè gon konpetisyon, mo a se konpetisyon li ye anyway. So depi w wè gon konpetisyon antre nou de, antre gwoup lan, konnen sa pa yon bon zanmi. Lòt rezon ankò, zanmi an toujou panse ke, oh, Francisca plenyen twòp. Ah, ou toujou ap plenyen, se sa bon. Depi w wè sa, li pa gen tan pou ou, li pa ba w tan, li pa ba w enèji l pou l tande w, pou l sipòte w, li ap di w ap plenyen, tandike ou bezwen l nan moman an, l ap di w e plenyen w ap plenyen. Tout sa w fè pa bon, tout sa w fè pa bon, l ap jije w, ou menm se tout sa li fè yo ki bon. Sa se yon move zanmi li ye pou l ap pote jijman tout jounen, epi li menm tout sa li fè yo, se yo ki bon. Toujou gen yon eskiz. Ah, ou wè m pa rele w, se pou tèl dis, ou wè m pa rele w, se pou tèl dat. Toujou gen yon eskiz, li pa gen tan pou ou, ok? Sa pa yon bon zanmi. So, paske yon zanmi kreye tan pou moun li. Tankou si, toutfwa, moun gen, tout moun genyen, toujou okipe, peryòd. Si w toujou okipe, m toujou okipe, pa gen pwoblèm. Men, gen de lè, yon moun ka ti tèks ou, di konsa, m ka tèks ou, m di, hey, Noah, kilè w free, m bezwen w wi pou nou pale. Depi m di w sa, ou gentan wè sa se serye wi, se zanmi m li ye, fò m kreye tan pou li pou m pale avèk li. Oubyen di, oubyen ou pa tande m kèk jou, tèks mwen, menm lè w pa ka rele, ou voye yon voicemail ou tèks mwen di konsa, hey, Francesca, kijan tout bagay ye? Ou anfòm? Mwen m pran tan m pou m fè sa avèk zanmi m yo. M gen yon schedule ki tèlman okipe, m gen yon fwaye pou okipe, m gen timoun, m gen yon full time job, m okipe. Epi menm lè m off tou, 2 jou gen off mwen genyen yo, fò m ka spend time with my husband, with my kid. M fè tan pou m kreye pou fanmi m, pou m ka kreye yon anviwònman ki an sante pou pitit mwen nan relasyon mwen menm avèk mari m, fò m ka kreye tan pou yo. Men m toujou bat pou m fouye zanmi anndan l tou. M toujou at least voye yon text, voye yon voicemail, oubyen menm yon fwa pa 2 semèn, menm yon fwa pa semèn pou m di, hey, kijan w ye? M pa tande w kèk jou. Èske tout bagay ok? Si w pa ka fè sa pou zanmi, ou pa yon bon zanmi. Si w wè ou rive nan yon sikonstans oubyen avèk yon moun, ou toujou ap veye kisa pou w fè l, tankou se yon ze l ye w ap siveye pou l pa kraze nan men w. Oh, mezanmi m pa pral di entèl sa non. Ou gen yon santiman ou pa ka eksprime w, ou pa ka pale avèk li byen paske ou santi ke li ap fache, li ap sesi, tankou se yon ze moun nan ou pa vle kraze, yon labouyi li ye l cho, ou pa vle touche l. Oh mezanmi timoun nan ap fè bri nan tèt mwen e m bezwen fè videyo a. Epi bagay sa nwi m gade. M santi m ta fè l konsa wi. Li nwi m. Noah, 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 Noah vrèman deranje m maten an. M pa konn sa k pran l non. Li vin pou mwen. So sa pa on bon zanmi si w wè w ap siveye pou pa deranje l. Oh mezanmi, m pa vle deranje entèl. Oh li pral fache si m di l dis, si m di l dat. Li pa on bon zanmi paske on zanmi ou sipoze ka di l ni bon an ni pa bon an. Epi li sipoze ka resevwa l byen. Li sipoze ka resevwa l byen. Depi l pa ka resevwa l byen, li pa yon bon zanmi pou ou. Paske li sipoze ka tande w, li resevwa l. Li ka di konsa, ey Francesca, m pa dakò ak sa w di an non. Mèsi wi, men m pa fin dakò ak sa w di an. Men opinyon pa m mwen menm. E mwen menm, mwen sipoze respekte opinyon pa l. Paske se vi l, se lavi l. M sipoze respekte opinyon pa l. Men depi w wè w ap pote konsèy pou zanmi epi yo fèmen pòt la, yo pa pale avè w ankò, yo fache, yo ba w atitid, li pa yon bon zanmi, se lè pou w di hey babay. Lòt dènye rezon m genyen an, depi w wè w gen yon zanmi, ou toujou ap bat pou w pwouve l kiyès ou ye, li pa yon bon zanmi. Nan sans mwen di pou w ap pwouve l kiyès ou ye an, e tankou li pa fè w konfyans nenpòt ti bagay. On moun vin di l, oh Francesca di sesi wi, li pa menm gentan mete jijman pou l di, ah sa pa zanmi m nan sa non, li p ap fè sesi, li p ap fè sela non, pou l kanpe dèyè w, epi w toujou ap bat pou pwouve l, pou di, ah non, ou konn ki moun mwen ye, m di, di, m di, blablabla. Depi w la w ap pwouve zanmi an twòp, Li pa yon bon zanmi, li pa an sante, lè sa l vin pote strès pou ou, w ap pèdi nwit ou. Li pa yon bon relasyon, li pa an sante, li toksik, li se lè pou w di babay. Mwen, anvan m fini videyo an, m gen 2 konsèy pou nou. I mean, ban m di 3 paske fò m di nan bon an tou. Li bon, premye konsèy mwen, li bon pou w gen zanmi, e pi bon zanmi w sipoze soti anndan lakay ou, nan fanmi w. Lè m di w fanmi w, kreye on anviwònman ki an sante pou ou ak fanmi w, sè w, frè w, kouzen w, kouzin ou, paske moun sa yo, y ap toujou la pou ou jiska lamò. Lòt moun etranje ou ka toujou rantre yo nan fanmi w, nan zanmitay ou, men, si yo vle rete, si yo pa vle tou, di babay. Paske yo vini, yo ale. Zanmi vini, zanmi ale. Ok? Menm jan moun fèt, moun mouri an, e konsa zanmi vini, zanmi ale. Ok? E lòt konsèy ankò m gen pou nou, se it's ok. Lè yon zanmi fè yon bagay, ou pa kontan l, ou wè zanmi, amitye sa pa an sante, pou di konsa ke mwen fatige avèk pwouve tèt mwen de, pou m pwouve kiyès mwen ye pou ou, m pa kapab. Fòk moun nan ka pran tan l pou l konn kiyès ou ye. Epi it's ok, pa gen okenn pwoblèm nan di yon moun, m pa gen anyen kontre ou, men rete lwen m, m ap eseye geri de ou menm. It's ok, ou ka di yon zanmi w sa. L ap konp, si l se yon bon zanmi, li sipoze konprann ou. Ou ka di, cheri, gon bagay ou fè m la, m pa kontan, m pa gen anyen kontre ou, m pa gen anyen against ou, men, fon ti rete lwen m, m ap eseye geri de ou. Ban m tan m pou m geri de ou. Si l se yon bon zanmi, li sipoze rete la. Si l pa yon bon zanmi, l ap tou kite w, li fache, li kraze kò l, li tou kite w, li pa byen avè w ankò. Sa se konsèy m te gen pou nou jodi a. M swete nou renmen videyo an. Menm lè non an te ap deranje m anpil, men m rive fè videyo an pou m kab di nou sa m pote pou nou an. So, eskize mwen poutèt non an k t ap deranje m. Li dekole bagay mwen nan kou m. So, m swete nou renmen videyo a kanmenm. Pa bliye subscribe, pataje avèk fanmi nou ak zanmi nou. N ap pote plis content, n ap pote plis bèl videyo konsa. So, mwen gen timoun, timoun ap toujou nan videyo m. Timoun ap toujou nan videyo m. Guys, mwen renmen nou anpil. Ann nou grandi fanmi an. Mèsi paske nou mete l nan fen an. E pou nou menm ki la lontan, mèsi. Nou menm ki fenk jwenn chanèl la, mèsi. Rete avèk nou. Voye lòt moun vin subscribe pou chanèl la. I love you all. Mwah!